Depòtasyon pou Ayisyen ki sitwayen ameriken. Wi, ou pa mal tande. Si se Ayisyen ke w ye, w ap viv isit Ozetazini, epitou se sitwayen ameriken ke w ye, si Trump pran pouvwa a, ou riske depòte. Nan pwojè 2025, mesye yo, se sa menm yo mansyone, yo pral kòmanse avèk yon pwosesis de denatiralizasyon ke Lèzetazini poko janm wè, se sa k ap pale deyò a la a. Men sepandan bagay la al pi lwen. Paske yè JD Vance te North Carolina. Ebyen, deklarasyon ke misye fè, misye fè konnen Ayisyen yo ki gen yon stati legal nan peyi an, y ap depòte yo. E rezon ki fè y ap depòte yo, se paske se ilegalman administrasyon Biden nan te bay moun sa yo papye. Konsa, si se Ayisyen ke w ye, w ap viv isit Ozetazini, kèlkeswa stati legal ke w genyen, ou riske. Kisa sa vle di? Si w se rezidan k ap viv legalman isit Ozetazini, ou riske. Si ou gen tps, ou pa ladann menm, paske sa a se yon stati legal ke l ye. Si ou antre nan peyi an nan CBP One, ou pa ladann menm. Si ou antre pwogram pawòl imanitè Biden nan, ou pa ladann menm. Si se sitwayen ameriken ou ye, ebyen ou riske, paske si Trump pran pouvwa a, se sa ke nou mansyone, misye di li prale avèk pwosesis de denatiralizasyon an, e mesye yo fokis sou Ayisyen pou yo retire yo nan peyi a. Se pou w konprann, pa egzanp, nan pwogram pawòl imanitè Biden nan, se pa sèlman Ayisyen ki jwenn pawòl sa a. Nou gen Kiben yo ki jwenn li, nou gen Venezuelyen yo ki jwenn li, nou gen Ikrenyen yo ki jwenn li, nou gen lòt nasyon ankò ki jwenn li. Men sepandan, misye yo fokis sou Ayisyen. Ebyen, Ayisyen pran avèk Trump. Nou gen plis ke 1 milyon Ayisyen k ap viv isit Ozetazini. Resansman 2020 an montre nou te gen 1,2 milyon Ayisyen k ap viv nan peyi an. Nou konnen de 2020 a jodi an, nou gen yon pakèt Ayisyen ankò ki vini. Ebyen, si kèk nan nou menm pa kapab vote, sa ki ka vote yo, ebyen, se pou n al vote an mas. M panse kounye a se yon moman pou tout Ayisyen fè yon sèl, paske sa k pase nou tout nou menase. Ou konnen sa enpòtan, paske gen kèk grenn Ayisyen dèfwa ki panse pwoblèm yon Ayisyen se pa pwoblèm yo ke l ye. Men sa jodi a, li montre nou pwoblèm yon Ayisyen se pwoblèm tout Ayisyen ke l ye.